Sitwayen, sitwayèn, pèp ayisyen, se avèk yon santiman ki make gwo lapenn nan kè m, kote jounen jodi a gen yon pandemi ki rele kowonaviris k ap ravaje mond lan. Mwen konnen nou boulvèse anpil. Se poutèt sa, lidè pa nou an, ki se sèvitè nou, Mesye Jean Viskens Thomas, vle pote yon vibran mesaj lapè e bonè. Pou m vin di nou, pandemi sa a, se yon malè pandye sou tèt nou tout e nou chak. Nan sans sa a, nan non Konsèy Administrasyon Premye Seksyon Peti Bwa a, ki twouve l nan komin Kwadèboukè a, ki konte anviwon 36 gwo abitasyon, tankou Santo, Dyaboul, Marasa, Remi, Nway, Kota, Micho, Dinyewon, Wòch Blanch, Kafewone, Lafèm Blancha, Galèt Wòch Blanch, Twa Rigòl, elatriye, mande nou pou nou pran yon trèv nan tout aktivite n ap mennen chak jou. Tankou, sispann chita pa pil e pa pakèt, toujou lave men nou ak bon jan savon oubyen alkòl, sispann sòti san bezwen, toujou chita oubyen pozisyone nou 2 mèt de distans avèk yon pwòch oubyen zanmi nou gen. Ann kanpe tout mouvman sa yo, rara, legliz, lekòl, jwèt aza, atè plat, ti sourit, elatriye. Toujou pote asistans nou bay sila yo ki pi fèb yo. Respekte tout mezi leta pran yo. Frè m, sè m, kowonaviris ou kovid 19 la se pa yon fatalite. Ann pwoteje tèt nou e obeyi avèk tout prensip ijyèn depatman sanitè mete a dispozisyon nou yo. Pou n rive ansanm kwape gwo flewo sa a k ap boulvèse mond lan. Atansyon, pa kapon! M ap mande pou youn pwoteje lòt pou n pa tonbe anba gwo sanksyon otorite yo mete pou n kapab sove vi nou. Nulla poena sine lege, dura lex, sed lex. Viv Ayiti, viv Kwadèboukè, viv premye seksyon Peti Bwa, viv lemond. Mèsi. Ay bagay la rèd. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di son viris ki pa jwe wè. Se met kò ki pou veye kò wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estènen nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan.